Madan kouzen. Ah! Yo, sa k genyen tòg? Yo, ou konnen men nèg poze yo la, men nèg poze yo trankil la, frè. Bro, m pa janm wè w men. Ya men nèg pa fè street, ou konn ki jan bagay yo ye deja men. Shit, gad jan misye fre men. Ayiti ou pral la? Non men, m poko pral anba a monchè. Bon, ou konnen gen bwa kale. Mwen al pran bwa kale men. Non monchè, bwa kale e pa pou ou monchè. E pa pou nèg, bwa kale papa. E pa pou nèg djed. Nèg ki gen vye tatou, nèg ki gen figi fucked up men. Yo, souvan e pa nèg djed yo non k ap fè bagay yo anba a men. Izo pa djed men. Yo. Èske lanmò a djed men? Non, men, nèg ke ayisyen men, yo gen yon fason, yo gade w sou aparans men, men sa m di w la. A, m konprann li men. Men e pa nèg sa yo k ap fè bagay yo men. Ou konn ki jan men. Non, m konnen. Ou menm, kote w pral bay la men? M wè w rèd tou men. Kote w pral bay la? Arèt monchè, m poze la, nan geto a. M ap soti manmi. A m ap pale avè w kounya a. Wouyy! E ke m pa wè sa pou m ta reponn ou. M pa wè sa pou m reponn ou. M pa wè sa m ta dwe di w. Kisa w pral di m cheri dodo? M gentan mete w alèz deja, m di w m ap soti. Eh ou gentan mete. M pa konprann. Men, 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 men. E lè manman w ta fè w, e li te koupe lonbrit ou a lari? Sa w ap di a la, se nan sans ou li ye menn. Sa e nan panse w. M fin di w m ap soti, m granmoun menn. Men, ou, bon, ou pa tou pran ti rad ou yo w al ret nan lari a? Ou pa tou pran yo w al ret nan lari a? Kay sa, mwen peye l oubyen ou menm ki peye l? An, poutèt se ou k peye l la, ou panse w gen dwa pou fè sa w vle, ou pa gen tan pou w pase yon ti tan avè m, menm yon kabann la, m gen lè pou dòmi sèlman m ta achte kabann sa, ou pa gen tan pou fè anyen avè m nan kay isi a? Ban m di w yon bagay, si se madanm mwen ou ye, M ap rive kote nèg yo anlè a, m mete w alèz. M di w m ap soti. Ou rete la, w ap pale, w ap pale, w ap pale, w ap pale. M pa gen dwa pale. Ou pale pi rèd ke pèpèt mayi menm. Hehe. Wi, a e vre. Cheri, m ap vin tande cheri. Epi tou, talè, talè, a kilè w ap vini? M ap vini nan 5 è. 6 è. Kilè l ye la, w ap vini a 5 è, 6 è? Kilè l ye la? Men ni 2 zè l ye wi. 2 zè 3 wi. Epi w ap vin 5, 6 è? Ou tèlman vle m soti tou. M manke bliye telefòn nan. Gras a ou menm ki fè m sonje. M ap vin cheri. Antouka, fè pridan, tande. Dakò cheri. Bèl moun mwen la. Se do ale deja. Grimas la menm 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 soti. Kyèt. Kounya Bondye fè l pran telefòn nan, Letènèl fè l pran telefòn nan. Talè, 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 talè. Bòs la k ap rele nou la. Bòs, ki bòs la? Oh shit, on ti lady, man. Ti lady m wè l kraze la, wi. Li te ban m randevou a, man. Shit, li te di m depi w wè l ekri m la, e kraze l ye. Ki ti lady sa menm? M pa konnen l menm. Talè. Sa k gen la cheri? Yeah, yeah, ou lakay ou a? Vin kote w kounya? Shit, mari l, mari l soti man. Mari l soti, l ap fè anpil tan deyò oubyen l ap vini kounya? Fò w di m wi. Misye pran lari? E m ap ateri, m ap ateri sou, m ap ateri sou. M ap vin, m ap vin ba w yon deke. Pa gen pwoblèm, baby, pa gen pwoblèm, tèt frèt, m ap vini. Dakò cheri. Yo, yon ti lady man, manzè fistre man. Wal kraze manzè la? Yo, manzè renmen jan m brase ren m, jan m brase ren m man. Paske m gon fason m brase ren m patnè, fanm la, m brase l byen man. Brase epi fanm lan gen mari man. Yo, fò fè atansyon, papa. Oh, sa misye ap di m la, man, bagay, ki bagay, sa m fè pou sa l fè m la gen mari l la, man. Non, menm ki sa, man. Pa konn danje m ye, man. Danje w ye, ebyen, bon konsèy sa, bro, fè pridan, man. Yo, m tou kite w la, m frè, m al kraze. Yo, ebyen, lage non, man. Kite m nan baz la la pou kò m, frè. Lage non, man. Oh. Oh. Bonswa, kouzen. Kòman w ye, kouz? M anfòm, mwen, e ou menm? Dat m pa wè w. Ou konnen nou la wi, n ap gade. Mezanmi! Sa k pase? E pa gade sèlman w ap gade non, e flè w ap voye wi. Ki bò sa w ap pase m nan betiz? Tande non, lakay ou m prale wi, kote w ap bay la? E m pral nan baz wi, kouz. Epi, ap fè m soti lakay la la wi, kouz. Oh, epi jan m wè a la, fò w ta tounen ansanm avè m, paske se yon bagay m pral moutre w menm a tout madanm ou. Oh non, kouz. Se pa ou. Sa w ki ap fè deyò a toujou, ay? Fini non, antre non. So, bon, te sipoze antre deja, baby. Vakabon an gentan soti? Ah, vakabon ale, tann dat sa l ale. Pa tann dat m ap tann ou la non, cheri. M ap poze yon kesyon. Jèn nèg sa yo, kouman fè gen yo pa gen bann, yo pa ka menm fè 2 minit sou ou? Bon, talè. Ok, m ka, m ka, m ka. Li pa kite kòb, li pa kite kòb? Oh, m pa konprann. Sa yon ti boul la, bon konsa nan men nèg la, li pa ka plimen mesye. Bon, sa, a pale de sa, m pa aksepte pou w ap pale de bann nèg la, non. Se mwen k pou gen wè, mwen k gen pou wè a bann. Ok, di m ka pa gen bann. Menm si sa, m ale, m ale, m ale. Pa vini, cheri, ale. W ap fè kaka, men, ale, ale. Non, oh. Oh non kouz, tounen an pap fasil pou mwen menm kouz, paske m pral nan baz, m pap kite kleren fini sou mwen. Ah, w a gentan jere bagay kleren an, kleren an e la li ye ansanm avè w. Ann ale, ann retounen, lakay w pa menm lwen menm. M pa t anvi tounen non. Kòman sa w pa anvi tounen? Ann ale, se yon pwodui m ap vann li bon pou cheve menm ou menm ou ka achte. Men m tou di w sa, nou pa gen kòb non, si w ap vann nou kredi, m ap tounen. Men si w konnen se lajan nan men ou pral vann sa w gen pou w vann nan, M pap menm anvi tounen. Oh! Ah kouzen, monchè w ap kraze biznis nan men m. Ou fèk touche tou avè la pou di m ou pa gen lajan ou pap ka achte a lajan nan men se kredi. Non kouz, si se konsa kouz, bagay pa ka konsa. Non monchè. Jan m wè w ap veye lajan nan pòch mwen la, madanm mwen pa veye lajan nan pòch mwen konsa. Oh, kòman w gentan fè konnen m touche? Kòman sa, bay ti sistèm ayisyen sa fòk ou mete l de kote wi. Kouz. Pase se komès m ap fè, ou konnen se kòb la ou ban mwen pou m achte ankò, pou m revann ankò. M pa ka vann ou kredi. Kouz, m pa konprann sa w di m nan non kouz. Èske w wè ayisyen make sou mwen? Kòman si m wè ayisyen make sou a? Bon men w ap pale kreyòl èske m wè ayisyen make sou ou? M ka chanje lang sou ou e se paske m wè se kouz mwen ye ki fè m pa pale avè w. Antouka sa w ap fè, ou prale oubyen w ap. Lè yon moun nwa, sa pa vle di moun nan e ayisyen pou sa tande. Èske w konprann sa m di a? E si jan w ap pale la, kisa w ye? Pa ayisyen e po nwa. Sa k pase w pral lakay ou? Wi, m prale, ann ale, ann ale. Kouz, se sèl ou menm ou ki ka fè m tounen la. Madanm mwen anndan, mèt antre. Anben ok kouz. Kay pou ou mèt. Relax ou. Ok. Ay! Madan kouzen. Ah! Sa m wè la? Kouzen! Kouzin. Sa m wè madanm ou ap regle anndan la? Sa w ap di konsa, kouzin? Menm yon nèg sou vant madanm ou anndan e pa de kout pikat non. Kouzin, ban m di w yon bagay. Menm si w ta manje fyèl ou, m pa kwè sa w di a w t ap di m. Mezanmi, m poko janm sezi konsa. E pa de kout gouyad non nèg la p ap ba madanm ou anndan. Ou serye la, kouzin? Oh! Kouzen! Kouz? Sa w gen la? Misye gen zam wi. Oh!